Hello guys, hello guys, kòman nou ye? Nou konnen se Gaby 25 k ap prezante nou ribrik MKP, m ap konnen plis. Si w vle konnen plis, swiv avè m pou w ka konnen plis. Ok guys, nan videyo jodi a, nevyèm mo n ap pote pou ou ki se egare. Nou konnen kisa sa vle di lè yo di yon moun egare nan langaj pa nou an. Men gen anpil lòt mo yo atribye avè l, tankou lè w di moun nan sòt. Lè w di yon moun sòt an kreyòl, ou vle fè referans se de egare. Lè w di moun nan enbesil, ou vle fè referans toujou avèk egare. Lè w di moun nan pa gen nanm, ou vle pale de egare toujou. Lè w di moun nan gwo jewòm, ou vle montre se yon moun ki san nanm, se yon moun ki egare. Si w vle konnen plis, swiv avè m pou w ka konnen plis mo an kreyòl. Ok guys, dizyèm mo n ap pote pou ou nan ribrik la ki se masisi. Nou konnen kisa ki masisi nan langaj pa nou. Men gen anpil lòt mo yo atribye avè l, tankou lè w di gaspiye jèm, lè w di moun nan gaspiye jèm, se masisi. Lè w di lajan pèdi, se de masisi w ap pale toujou. Lè w di bèt nwa, se de masisi w ap pale toujou. Lè w di moun nan se de fanm ki fè w, de gason batize w, se de masisi w ap pale toujou. Lè w di zèl kase, se de masisi w ap pale toujou. Si w pa t konnen, w ap fè n konnen. Pataje pou w ka konnen plis toujou. Ok guys, onzyèm mo n ap pote pou ou nan ribrik la ki se òfelen. Nou konnen kisa sa vle di òfelen nan langaj pa nou an. Men gen anpil lòt mo yo atribye avè l pou yo ka fè referans. Lè w di moun nan san fanmi, lè w di moun nan Jozèf, lè w di moun nan ras pèdi, lè w di moun nan zetwal ki kale w, lè w di ou pa gen rele ou pa gen reponn, se pou w ka fè referans avèk mo òfelen nan langaj pa nou an. Si w pa t konn sa, ou fèk konnen. Ok guys, douzyèm mo n ap pote pou ou nan ribrik la ki se manje anpil. Nou konnen kisa sa vle di lè yo di yon moun manje anpil nan langaj pa nou an. Men, an reyalite pa gen moun ki manje anpil, moun nan manje mezi vant li. Douzyèm mo a ki se manje anpil, men lòt mo yo atribye avè l nan langaj pa nou an. Lè w di moun nan valpa, valpa a pou ka montre ke moun nan manje anpil. Yo itilize lòt ekspresyon tankou, yo di kochon. An reyalite pa gen moun ki kochon, men se pou yo ka montre w moun nan manje anpil. Yo di moun nan aloufa. Aloufa pou yo montre w ke moun sa a li manje anpil. Yo di chwal gri tou, pou yo montre w ke moun nan manje anpil. Men chwal gri a gen lòt definisyon tou. Yo di moun nan AGM. AGM nan se yon sik, se AGM. M ap kite sa pou nou guys, pou nou di m kisa l vle di nan kòmantè yo. Ok? Ok guys, mèsi avè w ki te chita k ap gade videyo a e ki pataje, ki fè lòt zanmi wè w, ki kòmante, ki like videyo a. Mèsi ak tout moun. Men nan videyo jodi a, n ap voye gwo salitasyon avèk la belle Fafou depi New Jersey ki toujou gade e ki sipòte nou tou. Dezyèm moun nan ki se Makati Sainvil depi Chili ki toujou gade e ki pataje avèk zanmi. Twazyèm moun nan ki se Pastè Emanes Etienne depi Florida ki toujou pataje e ki gade. Katriyèm moun nan e pou nou fini pou jodi a nan videyo a ki se Henslove Paul depi New Jersey ki toujou pataje. Mèsi avèk nou ki pataje e ki toujou abòne, ki fè zanmi nou gade. Si nou vle salitasyon e toujou gade, toujou kòmante epi n ap resevwa salitasyon. Mèsi avè nou pou yon lòt videyo. Dakò? Tchaw, tchaw, tchaw.